Bonjou, bonswa tout moun, pa bliye ke ou sou Men Sa Ki Atis, platfòm sosyal YouTube nimewo 1 pou konn tout sa kap pase sou atis ke ou renmen anpil yo. Jodi a la nou pral fè yon ti pale de Klass, Klass it is baby! Klass la nou konnen Klass pral sòti yon nouvo album, ou jwenn adrès la, donk se nouvo album Klass la, ebyen an atandan la mesye yo anonse yon nouvo mizik kap sòti la trè byento, men mizik la lap genyen Master Brain sou li, nou konnen Master Brain se pitit El Pozo, El Pozo ki se gitaris, lidè Klass la, pou moun ki pat konnen ok. Avan n antre nan detay nap diw pa bliye abone avèk chanèl la, se grenn fason ou kapab ede nou avanse, fèl mache ou konprann, envite moun vin pran plezi isit la, paske nou konn kiyès li ye deja. Men sa ki atis li ye tonton. Donk n ap antre nan detay yo. E Klass, nou konnen Klass e avèk yon Richie, Maestro Richie la, ki se youn nan ikon nan mizik ayisyèn nan ke anpil ayisyen wete chapo ba devan kokennchenn gason sa ki fè anpil anpil bagay, ki ekri anpil mizik nan etchemay la. Ebyen, Klass anonse yon nouvo albòm. Albòm sa li menm e l ap sòti trè byento la e nou konnen ki sa Klass reprezante nan etchemay la. Ebyen an atandan, Klass anonse yon nouvo mizik k ap sòti la e nouvo mizik sa li menm l ap genyen Master Brain sou li. Nou konnen Master Brain ki se pitit El Pozo, El Pozo ki se gitaris lidè djaz la, ebyen se pral yon bèl bagay. E Klass deja bay yon ti avan gou de mizik sa e m panse ke moun yo fanatik konpa, fanatik mizik ayisyèn yo pral gen bagay nan men yo e se yon bèl chwa, yon trè bon chwa tou e paske nou konnen kiyès Master Brain ye deja e nou konn kisa Klass ye e m panse fizyon sa l ap yon bèl bagay e m panse pandan Pozo ap mete gita a sou mizik sa, misye ap souri ap gade pitit li e ki sou menm pwojè avè l, se vrèman yon bèl bagay. Donk n ap di tout moun ki t ap gade videyo a e kisa n ap atann de yon track konsa e El Pozo e k ap jwe sou mizik pitit li. Donk se pa yon bagay ki fèt deja, se yon premyè. Antouka Klass e pral met bagay nan men piblik la, nan men melomàn yo. Antouka, kòmante, pataje jan n di w la, si w renmen videyo a, pa ezite abone avèk chanèl la. Si w pa renmen videyo a tou, pa ezite abone avèk chanèl la. Donk, plis detay ap vini e n ap gen pou nou pote e detay sou albòm nan, konbyen mizik l ap genyen e kòman sa ye, tout detay nèt. Toujou swiv Men Sa Ki Atis, paske si w pa branche la, ou nan erè. Ok tonton, Men Sa Ki Atis. One love tout moun, a la pwochèn.